Bonjou, bonswa tout zanmi LG Haïti TV yo, nou di w byenvini nan lòt tranch enfòmasyon sou chanèl la. Lapolis arete Abelson Gwo Nèg ki se manm fondatè sendika PNH la, SPNH 17. Bri kouri, nouvèl gaye, anbasad amerikèn ta cancel viza Izolan. Èske viza Izolan koupe vre? Rete branche. Nan Sen Lwi di Sid, lapolis sezi 33 kilo 385 milyèm pay. Pay sa a sanble tèt koupe avèk mariwana. Pandan tout peyi an cho tèt anba, tout moun ap mande yon seri de bagay, kò polisye ki nan vilaj e lapolis la li menm nan wo kòmandman an ap chanje moun plas. N ap di tout moun ki nouvo sou chanèl la yon gran mèsi paske w vizite nou. N ap di w si w poko abòne, pa neglije fè sa. Nou pral montre w talè kijan pou fè sa. Nou di mèsi avèk tout ansyen abòne nou yo ki toujou la avèk nou. N ap mande w pa neglije ba nou ti like, kòmante, pataje videyo a avèk tout zanmi w. Si w poko abòne avèk chanèl lan, men kijan pou fè sa. Pran telefòn oubyen laptòp ou, antre sou YouTube, tape LG Haïti TV. Lè li fin parèt, ou klike sou li, epi w ap wè bouton subscribe lan, oubyen souscribe l, oubyen s'abonner. W ap antre sou li, lè ou fin abòne, epi w aktive ti klòch notifikasyon an. Apre sa, ou ouvri chanèl la, epi ou kòmanse gad videyo. Mande l padon men l pap tounen avè m. Nou pral antre rapid vit nan detay enfòmasyon yo. Abelson Gwo Nèg kiyès li ye? Abelson Gwo Nèg se manm fondatè SPNH 17 ki se sendika lapolis la. Se li ak Yanick Joseph ki te lanse inisyativ sa avèk kèk lòt polisye ankò. Donk, nan pil griyèf, nan pil pale anpil ki genyen nan pil soufrans, nan move kondisyon ke polisye ap travay, donk gen yon gwoup polisye ki te chita ansanm ki te di non, fòk movèz kondisyon de travay polisye yo fòk yo chanje, e yo te vini avèk lide pou yo te lanse SPNH 17 la ki se sendika anndan lapolis la. Donk, kòm nou tout te konnen, sa te kreye yon pakèt pawòl anpil kote ke yo di lapolis pa ka nan sendika, lapolis pa ka sesi, lapolis pa ka sela. Donk, yo te pran beton an, manifeste pandan plizyè fwa, a plizyè repriz, jiskaske yo te fini pa akòde yo sa. E nan akòde yo te akòde yo sa, lapolis la vin gen yon sendika ki kapab pote revandikasyon l yo devan wo kòmandman an. Donk, se sa ke yo t ap chache. Ebyen, batay sa pa t ap rete twò lontan. Li pral fini avèk yon lòt bagay, paske yon gwoup ame ki te toujou pran lari ki rele tèt yo Fantom 509 ki te reklame yo tou de yon ki sanble avèk yon bra ame SPNH 17 la, e ki te toujou lè yo sòti, machin boule, anpil gwo dega fèt. Donk, yo te toujou ap kritike mesye dam sa yo ki nan Fantom 509 la kòm de moun ki pote twoub nan peyi an lè yo sòti. Lendi 22 mas lan, yo te fè yon sòti kote ke yon polisye udmo ta pral pèdi lavi l. Donk, jiskaprezan gen flou sou koz lanmò polisye sa. Gen anbasad amerikèn touswit ki ta pral sòti yon nòt pou li pale de sa e l te mete an gad tout resòtisan ameriken yo pran prekosyon paske gon gwoup kriminèl teworis nan lari an ki rele tèt yo Fantom 509 ki trè danjere. Donk apati de nòt sa a ki te sòti ki te deklare Fantom 509 se yon gwoup kriminèl, wo kòmandman pa t pran tan nan lapolis lan pou yo te lanse yon seri de avi de rechèch. Menm jou lendi an, nan laprèmidi. Donk yo te lanse l, te gen yon lis de 7 ou 8 moun ki te ladan li. Epi nan demen yo te vin pwolonje lis lan. Ebyen pami moun ki te figire nan lis sa yo te jwenn Abelson Gwo Nèg, epi ou jwenn Yanick Joseph ki te vin parèt nan demen si Dye ve nan lis sa. Donk nou konn ki reyaksyon Yanick te genyen, nou te pote sa yo pou ou deja. Donk, ebyen, nan yon lèt ki pote dat 25 mas 2021 an ke sibtiti komisè gouvènman Québec Jean siyen, chèf pakè a mande direksyon imigrasyon ak emigrasyon an, Mesye Joseph Sanciu, pou li bare anwo, bare anba pou li pa kite moun sa yo kite peyi a, ni sou lanmè, ni sou avyon, ni sou fwontyè a, ni apye, moun sa pa gen dwa fè wonn pòt. Pami moun sa yo, kiyès nou jwenn ladan yo? Nou jwenn Jeanty Angelo, Yvens Lamar, Abelson Gwo Nèg ke yo arete, Yanick Joseph, Jeudi Anthonyson, oubyen Anthonyson, Lundi Jean Helder, Rodzel Saint Hilaire, John Nazaire, Ludnel Louis. Donk, mesye sa yo pa gen dwa kite peyi sa sou ankenn fòm. N ap fè w konnen ke sa yo repwoche moun sa yo, se ladan yo se plizyè moun, alò polisye sa yo, anpil ladan yo se manm SPNH la. Genyen ki deja revoke, genyen ki an fonksyon lajistis, genyen tou ki gen manda dèyè yo. Donk, moun sa yo, yo repwoche yo kòm krim yo ta komèt tankou touye moun ki se asasina, eseye touye moun se tantativ asasina, mete dife nan byen piblik avèk byen prive, epi asosyasyon malfèktè. Donk, sa soti nan sibtiti komisè a li ekri imigrasyon, Ebyen kisa l fè ankò? Li ekri dcpj, li mande pou mete Interpol dèyè moun sa yo sizoka yo ta gentan kite peyi a. Ok, sibtiti komisè gouvènman an, Pòtoprens lan, ekri responsab dcpj a, Frédéric Leconte, pou mande l lage Interpol dèyè plizyè ansyen polisye ki ta manm gwoup kriminèl Fantom 509. Komisè a mande pou Interpol ki reyini 186 peyi manm chache, fouke epi pote mennen vini moun sa yo pou koz asasina ki se touye moun, tantativ asasina ki se eseye touye moun, zak teworis, zak ki fè moun met gwo lapenn nan kè moun, zak kraze brize, boule byen prive ak byen piblik, konplo kont Leta, epi asosyasyon malfèktè. Kiyès moun sa yo ye? Lis sa li pi long ke lis k al jwenn imigrasyon an. Lis sa se Sentorèz Kalo, Christa Chancy, Jean Pascal Alexandre, Guerby Geffrard. Jean Elder Lundi, se li menm ki responsab sendika SPNH la, bon sendika sa li tou kraze. Jeanty Angelo, Raphaël Jean alyas Ti Blan, yo arete misye yè samdi an. Jeudi Anthonyson, Yanick Joseph. Yanick te demisyone, li pa nan polis depi kèk tan. Men dènyèman li te fè yon soti avèk Fantom 509 ke yo te wè l te afiche l avèk Fantom 509 dènyèman an. Abelson Gwo Nèg, y arete l yè samdi an tou. Gédéon Monbrun, Robenson AC, Higens Lamar. Donk se non tout mesye sa yo ke yo mete entèdiksyon depa epi yo lage Interpol dèyè yo. Sa vle di gen 186 peyi nan mond lan. Depi nèg sa yo ta mete pye yo la, yo pa ta ka, yo pa Ayiti, yo nan peyi sa yo. Donk, lapolis peyi sa yo genyen pou yo arete, mennen bay polis nan peyi Dayiti mesye sa yo pou yo tradui yo devan lajistis pou yo reponn avèk zak ke yo repwoche yo. Donk, mesye Fantom 509 yo, yo genyen bagay nan men yo. Samdi 27 mas lan, nou ta pral jwenn sou rezo yo rapid vit yon ti bout videyo ki montre kote ke kèk ajan udmo te debake nan Kafou Fèy. Ok, nan Kafou Fèy, lakay Abelson Gwo Nèg kote ke yo arete l. Lapolis la pa t pran tan pou l te reyaji, pou l te fè konnen ke Abelson Gwo Nèg te genyen yon avi de rechèch ke dcpj te lanse dèyè l deja, ebyen yo arete l. Ansyen polisye e ansyen pòtpawòl sendika pnh la, SPNH 17, li ta akize ke l se manm aktif gwoup Fantom 509. Yo arete l lakay li nan zòn Enpas Edi nan Kafou Fèy. Se ajan udmo yo ki t al arete l. Yo te mennen l nan dcpj ki twouve l klèsin pou lè swit nesesè. E sa lapolis te fè konnen. Lòt mesye yo arete ankò, Jean Raphaël, manm gwoup Fantom 509, ke lapolis t ap chache kou chen fou avèk lajistis, paske l te enplike nan touye polisye Pierre Richard Mystal, udmo ki te mouri lendi 22 a. Ok. Dcpj arete misye samdi 27 mas 2021 nan Dèlma 34. Antre parantèz antre nou, sendika SPNH 7 la li kraze paske Jean Elder Lundi revoke e y ap chache l pou y arete l. Lòt manm ki te nan sendika a yo gen manda dèyè yo, y ap chache pou y arete yo. Donk se lòt sendika ki pral fonksyone, sa k rele Sipono a, sa ke Lionel Lazarre ap dirije a. Donk se li ki pral fonksyone. Antre parantèz, SPNH 17 la li kraze paske yo gentan arete yon seri de manm e rès yo y ap kontinye arete yo. Donk, ainsi va la République. pou wikenn nan la anpil bagay fèt. Pandan se tan n ap pale la, e vandredi, nan blòk 11 è nan maten, lapolis ki pibliye sa sou paj li yè, Komisè gouvènman Sen Lwi di Sid lan, ansanm ak lapolis, yo sezi yon kantite de 33 kilo 385 milyèm pay sèch ki sanble avèk mariwana. Donk, dekouvèt sa a, li t fèt nan yon kamyon de mak Renault, yon kamyon Renault blan ki genyen kòm plak TM 36 230. Nan operasyon sa a, se yon siveyans ki t ap fèt, ke lapolis te mennen ansanm avèk komisè gouvènman ke yo te fèk di la, se komisè gouvènman Sen Lwi di Sid la. Donk, se yon kout filè lapolis fè kote ou jwenn tout pay sa yo anbwate. N ap gade sou ekran, n ap wè pay yo byen anbale, tou sa, eksetera. Pandan tout peyi an tèt anba konsa, enbyen anndan lapolis la li menm kisa y ap fè, y ap chanje jwè yo plas. Lapolis toujou anonse, nan objektif pou yo dinamize fonksyon wo kòmandman lapolis lan e pote nouvo souf nan aktivite lapolis la, e ranfòse lit ke y ap mennen kont zak kriminèl, direktè jeneral AI a, Léon Charles, li fè anpil chanjman enpòtan nan tèt lapolis la. Ki chanjman li fè? Li enstale Enspektè Jeneral Monès Auguste kòm nouvo direktè santral de la polis administrativ, sa yo rele DCPA. Donk se Monès Auguste ki nan DCPA kounya la. Enspektè Jeneral Joseph Jean Marie Wagnac, li gen yon pòs kounya kòm direktè de ransèyman jenero. Kareman li ranplase Carl Henry Boucher. Carl Henry Boucher non kacho, li menm, li ap mal pou l respire kote li a la, bon, li pèdi djòb la. Enspektè Jeneral Marc Justin se nouvo direktè ekòl de polis. Donk, chanjman k ap fèt. Katriyèm moun yo mete nan pòs, Enspektè Jeneral Frantz Lerebourg pran an chaj direksyon kabinè DG a. Ok, se Frantz Lerebourg ki direktè kabinè Léon Charles. Si w bezwen Léon Charles, w ap pase wè Frantz Lerebourg avan. Enspektè Jeneral Jean Marc Wilkens, li enstale kòm direktè de l'administration et des services généraux. Sizyèm moun ke yo mete, komisè divizyonè Marc Hilaire, li tounen kòm direktè du personnel. Komisè divizyonè setyèm pòs, Jean Prévil Castro, li enstale kòm direktè de la police routière nan plas enspektè jeneral Monès Auguste. Donk, Monès Auguste, tout chanjman sa yo k ap opere anndan lapolis la, pandansetan, lòt bagay k ap pase anndan la Repiblik. E nou te anonse w ke Izolan, Facebook mwen, ki se LG Haiti TV, menm jan avèk chanèl YouTube mwen, donk depi w sou branche LG Haiti TV, sou Facebook, sou YouTube, n ap ba ou de bagay ke n konnen ki vrè. Nou p ap voye monte, ni rele pou, ni rele kont, ni rele viv, ni rele aba. N ap ba w enfòmasyon jan l ye a. Gon ekip nèg ki lage yon enfòmasyon sou Facebook la, yo di ke yo cancel viza Izolan. E pa vre. Izolan pale sou kesyon viza sa, li demanti kesyon sa. Li pa t janm te gen yon bagay konsa ki te pale, li pa konn bagay konsa. E se si li bay anpil lòt detay ankò. E li pale de pozisyon politik li. Li pale de eka ke li pran avèk pouvwa ki la, pou ki rezon ke li pran. Ebyen nou menm nou pa la pou nou pale pou Izolan. Izolan li gen bouch l ap pale, ou menm ou gen zòrèy pou tande, n ap fè ou tande Izolan k ap pale. N ap kite w avèk entèvyou Izolan jiska lafen. Li te pale avèk pèp lan. Epi li te eksplike tou ki rezon ki te mennen l nan lari lè l te òganize mach dènyèman an, lè Ti Jojo te di a m vini m vin sipòte Izolan. E Mateli te pati ak yon bòl, li di lè w vin nan yon bagay fòk ou konnen nan kisa w vini, se granmoun ou ye. Ou pa ka di w vin sipòte Izolan. Ou granmoun ou pran lari pou di aba, ou pran lari pou di aba. Ou pran lari pou di viv, ou pran lari pou di viv, ou pa genyen pou rann kont a pyès moun. Bon, kèlkepa li gen rezon. Granmoun se granmoun, timoun se timoun. E yo pa pran timoun nan lame. Ann swiv Izolan, nou menm nou ba w randevou pou yon lòt videyo. Mèsi bokou, nou renmen w anpil. Ba nou love la, rete konekte avèk nou. abòne, pataje, like. Mèsi. Pa pwoblèm, viza son koutwazi l ye, viza pa paradi. E si m te renmen, m te vle Etazini konsa m t ap gentan gen rezidans mwen deja tout konn. Ok? Bon, m pa wè pou ki rezon jodi an, tout bagay kòmsi gon fistrasyon gen Izolan. Pou pozisyon politik mwen, paske m di m pa nan phtk, paske m di m p ap mache a phtk. Men se tout dwa m gen kòm yon sitwayen. M gen dwa di m pa renmen l. Al gade Sendomeng la avèk kòb Petro Caribe a, kisa k fèt Sendomeng? Gade lakay nou. Sa vle di nou vle tout moun tankou ti chyen, tankou toutous ap mache dèyè moun pou nou voye zo ba yo. E sa nou vle. E mwen menm mwen lib, mwen toujou di yon moun sa. Lè m wè moun ap pale de mwen, mwen ri. E ri m ri, Izolan pa gen bòs. Pa gen bòs. Depi lè m kòmanse, m poko janm di yon nèg isi m pa ka peye kay. Depi lè m fè pitit mwen, m poko janm rakonte yon moun isi m pa ka voye pitit mwen lekòl. So m pa gen, m pa moun sa yo. Sa vle di jodi an, paske m chanje yon lòt kouch sosyal, m di m ap bay tèt mwen yon lòt direksyon, tout bagay sanble m. Paske m ka bay Akayè yon anbilans. Lè m bay Akayè anbilans lan, se pa kòb mwen non m achte anbilans lan ke bay Akayè. M kwè tout moun wè jan m te bay Akayè anbilans lan. Se yon live mwen fè, ti sa m antre a, m mete kòb pa m, sponsor m mande mete kòb pa w, zanmi m mete mande kòb pa m, nou bay Akayè yon anbilans. E sa gentan di, nèg la gentan di, mwen la pou depite pou majistra. Ah m depite pou majistra. Ou wè m nan stad depite majistra ankò. Gade ki, gade moun mwen y ap wè si m nan stad depite majistra. Si m al pou depite majistra, m deja pa anyen nan sosyete a ankò, nan ki sans m vle di sa? Moun ki konn ede m pou m fè devlopman, li p ap ede m ankò. Jodi a, mwen konvèti tèt mwen an ajan de devlopman lakay mwen. Se sa m fè. Se sa, se pa anyen m fè non. Gen moun ki gen plis pase m sa m fè yo pa fè l non. Ou konprann sa m vle di w lan? Valè moun ki gen kòb nan peyi a, yo pa wè gen peyi a gen zòn ki gen yon nesesite anbilans, yo bay li, non. M vini nan foutbòl m ap ede yon pakèt jèn. Yo pa wè sa, lè w ede jèn jodi a, w sove yo demen, w ap retire zam ilegal nan men yo pou met zam legal. Yo pa gen kòb pase m, yo te ka envesti nan lajenès, ou wè yo fè l. Mwen menm w ap gade a la, seleksyon Ayiti an, kè m fè m mal wi, ki pati la k nan tout pwoblèm metik la. Lontan, lè seleksyon sa ap pati, al mande non. M frape pòt tout sponsò k gen nan peyi a pou seleksyon jwenn kòb pou l vwayaje, pou yo peye otèl wi. M pa fè yo pou tèt mwen. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di kay mwen bout. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di m pa ka manje. M pa konn al frape pòt kay moun pou m di pitit mwen pa ka al lekòl. Mwen fè l pou moun, m fè l pou peyi an. Atis se bagay bon mwen. Wi, atis k ap shine bagay sa yo. Bon, si byen ke w eksplike kote w soti, se yon etwal ou ye, fòk moun leve tèt gade w, men ou pa ka etwal pou pa klere tout moun. Donk, eksplike bagay sa. Tout moun ki nan bagay la gen pwoblèm a misye. Misye gen pwoblèm avè nou tou. Non, mwen panse m pa gen pwoblèm avèk Mathias. Tout bagay rezoud nan ki sans m te ka di w. Te gen yon ti malantandi ki te fè tout bagay sa rive. Monchè, lè m te fè mouvman machaj sa, pèp la pa konprann, gen anpil moun ki pa t konprann. Moun di m gen kòb nan men m. Gen de moun nan opozisyon pa asepte m fè mach. Kisa k rive? Moun yo di m vin pran lidèchip mouvman an. Mouvman. M pa kandida. Rigolo, èske w konn poukisa m soti nan lari? M pa, m soti nan silans mwen, m di m ap pran lari. M gen pitit mwen ki gen viza menm jan a pitit moun yo. M ta voye l tou, l al lòt bò pou l lekòl, ret lekòl. Non, m kite l la avè m. Ok? M sonje lè Regina t ap fèt, manman l te mande l pou l al fè l Etazini. M reponn manman l, mwen di l kote m te fèt mwen menm. Poukisa m bezwen se yon Ameriken, yon Amerikèn pou m gen? Poukisa? M pa bezwen sa. Se la nou fèt. Men menm, se la pou pitit mwen fèt. Se la tou pou pitit mwen grandi pou l renmen l menm jan m renmen l lan. So lè m chita nan yon kay, pitit mwen nan prizon ansanm avè m, li pa janm al lekòl. E nan yon prizon kounye a, menm mwen m pa ka sòti, m ap veye, m ret nan yon enpas, sòti, defwa w tande katouch, tande bri, kounye a, m ap babysit pitit mwen, epi l pè. M ap tann ke gouvènman an pral di ki solisyon k ap vini. Èske prezidan ap di kilè lekòl ap ouvè, kilè peyi ap debloke, kilè kòmsi l ap pran angajman pou bagay yo fonksyone? Prezidan pa janm di anyen. La m di bon, si prezidan pa janm di anyen, prezidan sa pa ka dirije. Lekòl pa gen enpòtans pou prezidan. Fonksyonman peyi a pa enpòtan pou prezidan. Enben la, nou pral di prezidan an, ou p ap ka rete ankò, lage pye w, bay moun ki ka dirije, dirije. M sòti, m fè mouvman an, li ban m yon semèn m pa dòmi, paske fò m pase nan tout baz pou m esplike nèg yo. Menm bann rara yo, lè yo di m fò yo gon frè pou yo bwè dlo, m di lè Brezil Ajantin bat, Nou konn gen frè nan men nou pou n bwè dlo. E nèg yo pran lari. M kwè se kout kolòn ap bay, Brezil ka al Ajantin. Ou konprann? Epi se sa n konn ap fè. Kounye a jodi an. Ou se fanatik Ajantin? Wi. Bon, bon, anvan m fini istwa a, m ap tou ba w yon blag sou sa. Jou Ajantin t ap fè final nan mondyal la, m veye yon ti bann rara pou l sòti lè Ajantin fin chanpyon. Ajantin pa chanpyon. Ou konn sa yo fè? Yo sòti bann nan bò lakay la. Izolan, a, a. Kòb la nan men yo. Kòb la nan men yo, wi. E di. Nèg la fawouche w. Yo fawouche m. Jodi an, gon bagay peyi, gon bagay ou konsène ke nou tout la n ap mal viv, n ap mal manje. Pou sòti, pou di m fò m ba w frè. M di w negatif, si w pa vle, pa vini. Ebyen, anpil nan bann yo te pran konsyans. M ap di mèsi avèk Arab. Epi nèg yo sòti. Yo vin sipòte n nan mouvman an. Epi m pase nan baz tou, m ap esplike nèg yo jodi an, se pa yon bagay opozisyon, se pa yon bagay pouvwa. Se yon bagay peyi. Se yon bagay peyi. Èske kondisyon n ap viv lan, nou asepte l? Si nou dakò nou bon konsa, rete. Men m di yo sèlman, dimanch, m ap sòti, l te mete grenn izolan, m ap sòti. Epi, men kijan mach la fèt. Sa k bèl nan mach la, se de seri de moun lè m te lage yon broadcast, mwen di, moun ki ka fè mayo, fè mayo fè n kado. Moun ki ka fè pankat, fè pankat fè n kado. E nou jwenn moun ki fè pankat ki vin bay nan mache, ki vin a mayo tou k ap fè kado. Yo tou mete slogan lage pyola ladan l. Men kijan nou reyisi mach la. Men mach la manke kraze. Tande, anben m pral rive la avè w. Anben, depi sou cha a m gentan pran yon kou. Gen yon nèg nan opozisyon an ki di, kèt, se opozisyon ki vin a mo kanaval la. Yo di non, sa, yeah, nan nèg nan opozisyon an. Yo di se pa tout non, gen nèg ladan yo di non, sa e kanaval l ap fè, nou pa nan bagay pasifik sa, kraze, brize. M di nan di mesye, an, lè nou kraze bagay moun Dèlma, tankou moun ki gen ti biznis Dèlma yo, sou wout Dèlma, bagay ki moun nou kraze? Se pa moun ki sanble avè nou. Dayè nou di nou nan gen klas mwayen, pa gen klas mwayen an Ayiti. Nou se yon dal pòv amelyore. Pase moun ki nan klas mwayen pap gen pwoblèm lopital. Ok, pa bay tèt nou manti. M di, kounye a lè nou pran nou di n ap fè mach vyolan, epi pou n al Dèlma n ap kraze bagay moun sou tout wout lan, sa k vin rive? Moun sa yo pral anfas ou. Men jodi an, ou ka wè ke nou fè mach la pasifik, moun sou Dèlma se dlo, y achte tou, ap pase tout kote, ap voye dlo bay moun pou yo bwè, vide dlo sou tèt moun. Paske yo menm yo gen menm pwoblèm nan, yo wè nou menm, mizè a tèlman di nou goumen a moun ki nan menm sektè ansanm avè nou. A, nèg yo di yo pa ladan l, se sa, e se pa sa, Jovenel pa prale. Mwen m di nèg m pa fè. Oh, opozisyon wi. Lè m di opozisyon, de seri de nèg ki nan opozisyon. Mwen di non, mwen menm m pa fè mouvman pou Jovenel ale, m fè mouvman pou tout moun ale. Se pa grenn Jovenel, se yon mouvman ke. Wi, taboula raza. Taboula raza, bay tè a, tout moun ale. E se sa, e se sa l sipoze ye. Monchè, se sa l sipoze ye. Premye dimanch lan, anben dezyèm dimanch lan, nèg prepare mwen. Kounye a, moun ap di m pa sòti. Men m se yon nèg ki pa lach. Mwen di yo, m ap sòti. Nenpòt kondisyon, m ap sòti. Yo di, paske se yon grenn dimanch m t ap fè. M pa t gen pou m lanse plizyè dimanch. Se yon mouvman pou m te fè pèp la, popilasyon ke nou moutre nou menm atis yo, yo t ap mande pou nou men nou bò kote yo. Ok? Kounye a nèg yo vin lanse yon bagay ke lòt dimanch, nèg sa yo p ap ka pran lari sesi. M di, anben se pou sa, m ap sòti. Mwen sòti lòt dimanch. E Matyas li menm gwo, kit moun k ap pale dèyè l la, menm moun k ap fè mouvman an, k ap di se kanaval nou fè a. Epi Matyas moute cha a, tèt cha a, pou l di cha a, kanpe, kanpe, nou pa nan kanaval. M di Matyas, kòman nou pa nan kanaval? Cha bò kote w la, sa l ap jwe pa mizik? Li gen yon nèg a mikwo k ap anime sou li. Nou p ap fè menm animasyon. Men m gen cha pa m, fò l kanpe. Misye di non, fò l kanpe. Donk kounye a m di Matyas, desann cha a. Li gen nèg ki vin kote m, yo di se solèy yo ye. Mwen mande si se lalin mwen ye. Paske m pa konprann sa n vle di m nan. Se menm lit n ap fè. Nou pa gen, nou pa kòmsi, bagay la vin bouye, vin anraje. Epi nou fin antre nan menm aswè a, m rankontre a Matyas nou chita. E fò m di gen anpil moun ki pa konprann lit Matyas la. Kòmsi gen moun ki pran Matyas negatif. Misye pa negatif. Misye trè pozitif. Se yon misye agresif. Wè, wè. Chak nèg gen stil yo. Chak nèg gen tanperaman. Epi sa m pi renmen kay Matyas, se pa yon nèg k ap pale sa l pa konnen. Tout sa l di yo gen bon sans. Men sof ke, lè w nan jan de lit sa yo, gon jan pou w vann bagay yo. Tankou mwen menm, lè yo lage rimè 29 milyon goud nan men m. Si lè yon moun gade m, li wè m pa t sanble yon nèg ki vo 29 milyon goud mouri deja. Gen de nèg a zam ki t ap vin chache kòb pa yo. Men nan may nèg la, li di yo, bagay sa p ap fè misye kouri 29 milyon goud. Pran telefòn oubyen laptòp ou, antre sou YouTube, tape LG Haiti TV. Lè li fin parèt, ou klike sou li, epi w ap wè bouton subscribe lan, oubyen souscribe l, oubyen s'abonner. W ap antre sou li, lè ou fin abòne, epi w aktive ti klòch notifikasyon an. Apre sa, ou ouvri chanèl la, epi ou kòmanse gad videyo. Mande l padon men l pap tounen avè m.